E maten an, gon bon zanmi Didier Fils-Aimé, m rele nan telefòn, maten an a 6 è di maten, paske m konn nèg yo p ap dòmi. Paske tout lannwit lan nèg yo ap, e koudeta sa a planifye depi plis ke 2 semèn. Koudeta k fèt yè swa. Zanmi an di m, ah non, yo pa fè koudeta. M di, si sa pa koudeta, e koudeta pa egziste. Sa k fèt yè swa, Garry Conille t al dèyè fè l avèk Rameau Normil, men l pa t mache. Paske Rameau pa t pran lòd ke Rameau pa t pran lòd ke Garry Conille te ba li. Garry Conille te mande Rameau fèmen vila dakèy la, met lapolis kanpe deyò a, pa kite okenn moun antre lan, pa kite okenn moun antre lan vila dakèy. An palan de manm KPT yo. Rameau Normil pa t pran lòd lan, li te rete fidèl a manm KPT yo, piske se yo ki ka nome l, li pa t fè koudeta. Ebyen, Vladimir Paraison fè koudeta pou Alix Didier Fils-Aimé yè swa. E Paraison met 4 blende devan vila dakèy la. Yo pa bay okenn anplwaye vila dakèy aksè a antre anndan, ikonpri manm KPT yo. Sèl moun, se 2 moun sèlman ki ka antre anndan. Madan Haddad, oubyen madan Ada ki jan l rele a, avèk Laurent Saincy. Se 2 moun sa yo sèlman ki ka antre nan vila dakèy la. Apre sa, tout manm KPT ki ta al eseye menm desann anba, y ap arete yo. Nan diskisyon m genyen avèk manm kabinè Didier Fils-Aimé a, li di m non, yo pa fè koudeta. M di kijan pou sa te koudeta ankò? Manda nèg yo poko fini. Nou fèmen vila dakèy la, nèg yo pa gen dwa antre anndan. Nou mete blende deyò a. Nou chanje tout, ni chèf 4 tim, kòdonatè palè a ke nèg te pran pòz ki pral fè koudeta. E paske misye pa vle rantre nan bagay la k fè nou chanje l. E Paraison retire misye, l mete yon lòt moun. E nèg yo chanje tout moun ki nan tout inite yo yè swa. Men atansyon, se Ameriken k ap frape. E pa bay tèt nou okenn manti, se Depatman Deta k ap frape, anbasad ameriken k ap frape. Didier Fils-Aimé pa gen grenn sa. Ni Laurent Saincy, ni Vertilè. Yo pa genyen grenn sa. Se Depatman Deta te avèti nèg yo. Ebyen, kòm nèg yo pa kanpe, yo franchi. Kounye a Ameriken montre se li k mèt Ayiti. Li kraze KPT a depi yè swa. KPT kraze. Kounye a la, mwen di manm kabinè Didier Fils-Aimé a, yon moun ki trè byen plase, se bwa dwat Didier. Dayè maten an, li te vle pale. Li te vle pale nan emisyon an, se Fils-Aimé ki pa dakò. E sa k fè l pa pale. Men l pale avè m, sa l di m yo, m ap di yo la. Li di mwen, yo fè yon koreksyon demokratik. Paske se machann dwòg ki ta pral pran pouvwa. Li di nèg manm KPT yo, yo genyen yon akò politik pou yo mete minis finans lan AI pou ti rès tan k rete a. Epi lè yo fin jwenn yon akò politik ant vòlè, e konsa m ap pale, e pa mwen k ap pale a non. Nou konnen lè m ap pale m di se mwen. Kounye a m ap di nou men sa manm kabinè Didier Fils-Aimé di m. Yon manm kabinè enfliyan. E pa pawòl pa m k ap pale la. Misye di ke plan an, y ap mete premye minis finans lan AI. Apre sa, yo pral jwenn yon akò politik antre yo menm pou yo mete Dyesèl Dera premye minis. Sa vle di donk, daprè Primati, se Dera ki ta pral premye minis apre ke nèg yo, nèg KPT yo fin jete Fils-Aimé. Yo t ap mete minis finans lan pou AI pou yon ti bout tan. Lè yo fin jwenn yon akò politik, se Dera ki ta pral premye minis. Nèg yo di vòlè sa yo p ap tounen sou moun. E jiska prezan, e pa mwen k ap pale non, mezanmi. E sa yo di m, m ap repete, wi. Nan diskisyon m te genyen, e nèg yo di vòlè sa yo, machann dwòg, p ap vin fè koudeta la. E manm lan pou kontinye pou l di, Dera, e premye minis la pa fè koudeta. Se depi gon akò politik ki jwenn jodi a la, apre 7 fevriye, premye minis la ap antre lakay li dousman. E l di ke, m di, e Laurent Saincy? Laurent Saincy k kanpe avè nou, li gen dwa de penetrasyon, lòt manm yo pa gen dwa pase. Moun nan di Laurent Saincy tou 7 fevriye, li p ap ka rantre nan Vila Dakèy tou, l ap respekte prensip. Se 7 fevriye manda KPT a fini, li di se blan ki te mete yo, blan an di yo fini, yo pa genyen pou y ap fè koudeta, pou bezwen fè lòt bagay, a 15 jou de fen manda yo.